Bat sa ban mwen. Misyon sa enposib, li pral posib. Yo, m panse ke m ap mennen nou travay, konprann? Se yon bagay konsa l ye, pou n fè lajan, paske lè n se ti jèn n ap leve nan katye, nou sipoze gen bagay nan men nou. Èske nou pa dakò? Nou dakò. Nou dakò? Wi. Ebyen, nou avè m, so, konprann? 100 pou 100, wi. Ebyen, nou konnen sa, m pral deplase afè nou la, m panse se yon bagay konsa l ye, epi pou n gen bagay nan men nou, konprann? Epi se pa mwen menm ki pral pale afè nou, bòs mwen, konprann? So, li pral di tout sa nou gen bezwen, Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ann ale, mesye. Sa fèt. Pou la. Oh, anfòm wi menn. Bon, wa eskize m, m pa konnen si sa ap deranje w, paske depi maten jounen an konsa menn. Depi maten m nan lari a, m ap chèche travay. M wè kòm mwen gen sab la, ke nenpòt sa w ban m fè a, m ap toujou ka fè l. Èske m p ap jwenn yon ti plas la, m ta ba. Gade nan jwèt ou fin pase moun la. Non, m ap travay. Ke nenpòt, jounen an, m gen rad travay nan valiz lan. Jan m wè la, ti ponyèt ou tou sèch. Ou vle vin fè m reskonsab ou la nan travay moun yo? Non, ou pa bezwen gade pou vant mwen. M ka travay, m ka fè sa w vle m fè a, m ka fè. Non monchè, m pa tèlman bezwen moun la non. Lè fini, lè m gade fizik ou, m wè w p ap ka travay. Ban m gade m wè si m pa gen yon ti monnen m ba ou menn. Pa kèk ti kòb ou gen bezwen. Men pran ti kòb sa la menn. Al degaje w patnè m. M panse sa p ap deranje w. Ya, kòb la enpòtan vrèman, men si m te travay menm, li t ap rete m enpòtan. Non monchè, jan m wè w la la, ou p ap ka travay monchè. Paske, wè la, e travay nèg ki gen anpil fòs, wè nèg ki gen ponyèt ki fè travay sa yo menm. Ou santi w ka leve de bokit mòtye menn, pou monte anlè a, ou p ap tonbe avè l. Non, m te ka mete l yon fason ke m te ka pote l, m te ka monte anlè a, vle di m pa t ap tèlman okipe nèg, m te ka. retire nan 2000 lan konsa nou ka pote. Ou p ap kapab. Pito ou mèt fè sa, ou wè jan m di w lan, fè l konsa epi m pase n ap. Monchè, ebyen mèsi anpil. M dakò patnè m. Ebyen oke. Lè w pran yon ti fòs, epi w a tcheke m. M dakò patnè m. Nèg la tou fini, fini, li bezwen vin fè m reskonsab li nan travay. Monchè, gade, al fè yon bagay pou fè tande papa. Bòsman, sa k ap fèt la menm? Pase la menm. W ap byen poze la, e chantye an. Ban m mato, pou dat m kanpe la vi. E pa vre, ou konnen, m t ap fè rechèch nan lari a, sa vle di okenn anyen potko ka prezante non. E vre? So. E pakèt piti sa m wè vin avè l la. A, m vini a ekip lan pou ou, ou konn sa l ye deja. Ay, jan m ap gade ti piti sa yo la, sa yo ka bay sèvis? Bon grenn, bon grenn, bon grenn yo ye, ou konprann? So, grenn nan bouda, e bagay grenn nan bouda l ye, ou konprann? Ou wè sa? Wi. E m pral gade m wè sa. Enben, m swete w sa, m ap prezante w yo. W ap prezante m yo, prezante m yo. Black. 2 segond. Bout kòy. Kòy. Yeah. Bagay konsa l ye. E piti sa? Piti sa menm. M panse w konn sa w ap di l. W ap ale avè l. Ah, m pa kwè sa gen frap non la. Gen frap anba l wi. M pa kwè sa gen frap pou travay non. Paske sa travay la chaje bagay la. M konn sa deja. E m pa kwè piti sa ka pote yo nan sa k gen la. E pou sa m rive sou ou, m konn la gen bagay nan men w, w konprann so. Bagay konsa l ye. Sèl ou menm m sispèk k ap ka fè travay la. Alò m pako konn 2 mesye sa yo, men ou menm m panse k ap ka fè travay la. Bon travay, bon travay. Panse sa menm. Wi. Monchè, bon wè m poto sou, m poto la wi. Wè. Fwa dènye lè nou te rankontre a, m te poto deyò kè m. Men kounye a m mete w anndan wi. Mwen m gen yon chit sou kè m so ou pap janm ka deplase paske m santi son bon grenn ou ye. Byen respè wi, m pa gen pwoblèm non mesye avanse. O Bondye papa, depi maten m ap chache travay m pa ka jwenn travay. Depi maten m ap chache travay m pa ka jwenn travay. Shit. M pa konn sa k ap pase m non. Antouleka kòm m pa t gen anyen pou m te antre lakay la, patnè a fè m kado 200 goud la mesye. Bon, m panse ke m ap antre lakay la avèk yon ti bagay nan men m kanmenm wi. Kèt menn. Sa k ap pase m konsa? M pa konn sa k ap pase m menm non. Depi lè m Depi lè m antre nan kay avèk madanm mwen, se mal manje, m pa ka jwenn travay, menm pantalon m chire. Imajine w gade. M pa ka konprann mwen, sa k ap pase m? Ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Mwen pou avanse isi. Desann, desann, desann anba. Bon, depi jodi a, e m byen kontan travay la w fè a. M byen kontan sa. E la m pote w. Jis nan kè m. M kontan, m kontan sa k fèt la. E piti, kòman w rele? Black. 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 Mwen si m ta kanpe la. E ou menm baz, kòman w rele? 2 segonn. 2 segonn, sa bon. M ap rete avè l. M t ap chanje non men sa bon. Black, sa bon. E ou pat linèt nwa, kòman w rele? Kòbòy li ye deja. Kòbòy li ye deja. Avanse pi devan kòbòy. Ou twò lwen. Ou kòmanse ap fè tenten depi konnya. E ou menm piti, kòman w rele? Master Guide. Master? Guide. Master Guide. Ou pap ka gide m bò isit la. Bò wè, wè baz pa m nan, se mwen k ap gide. Aprè mwen menm, m ap gen yon dè do m. Paske se ou menm ki vin avèk trèy la. Sa l ye. Ou menm piti sa, avanse m wè w. Koute m lanmen. Ap gen misye dè do. Fò pa bay bòs la koulòt konsa Ayiti, ou konprann so. Non, mwen renmen jan fason li a, kanpe la. Ebyen, ok. E pa gen pwoblèm non. E misye, avanse baz. Ou frape mwen. Ou vle gen fòs pase m. Kanpe la. Mesye, m santi nèg yo nèg frap yo ye. Avanse sou mwen baz. Depi jodi a la, nou se, nou ka di nou se pitit. Avanse piti, avanse. Tounen, tounen, tounen. E m di w misye pa bon. Misye pa gen frap. Misye pa gen frap pou travay la. Men pa gen pwoblèm. Ou wè, depi jodi a la, ou konn se pi bon patnè m ou ye. E pi bon, nou se zanmi m. Ou poko fin zanmi m paske ou poko gason. Misye poko gen moun nan li menm, ou konprann. E sa m ap gade la. Ou wè, depi kounye a la, m ap tou prezante w sa. Kisa sa ye? Mèsi. Ou wè m vini avèk yon moto la. M ap tou ba w moto sa. Nou poko gen machin, men w ap gen moto, w ap gen moto sa nan men w. W ap chèche, w ap chèche youn nan nèg yo ou wè ki pi djanm. M ka di se yon sòlda w ap mete ansanm avè w, k ap mache ansanm avè w. Lè w pral nan misyon, w al nan misyon. Men kenbe sa. E bon patnè m ou ye. La gen kichòy la toujou la. La gen kichòy toujou. Konn sa m ap di w la? Misyon enposib, bòs la. Ah! Misyon enposib men pou mwen tout sa w santi ki posib, ki enposib, l ap posib. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Jiska lanmò l ye. Pa gen lechwa non. Epi depi kounya la, on nèg ki fon kou rate. Tire l. Kwè pou sa. Ou wè sa m t ap di w, ou wè sa k gen la? Ou wè sa k gen la? Gen manch, manch. Gen manch. Kisa w renmen la? Bon, se sa m renmen. A bon, se yon nèg menm jan ansanm avè m, men kenbe sa. Kenbe sa, kenbe sa. Nou pa gen lechwa non. E o, piti avanse. Ou wè sa k gen la? Kòman sa rele? Zam. Zam. Wi. Men kenbe sa. Pa gen lechwa. Bon, e m ap pote, m gen toujou, m gen lòt fè lakay la paske m pa t janm panse w t ap jwenn tout sòlda sa yo. Sa fè m te vin, m pa t vin avèk fè yo an kantite. Men m ap, e pwochèn fwa, m ap vin avèk fè pou youn nan, gen youn nan nèg yo k ap manke la. Oubyen de. E ou piti. Jis ki bò, jis kote m ye a la, ou konn kote m ye a la? Ou pa konnen m pase devan machin nan fè m avè w la a? Lè ou konn menm chak jou son machin. Ou konn fè bagay, ou pa vle byen mennen moun avè w. Hein? Ou pa vle byen mennen moun avè w. Non, paske ou konnen m gen madanm mwen, m gen madanm mwen, kay pa avèk madanm mwen. E jan m bezwen w la pou m fè w sa m ap pran ansanm avè w, ou gentan gen madanm nan kay. Se jis ke m poko pran kay la, m vle pou m al nan kay ansanm avèk madanm mwen. Wi, ou gen madanm nan, ou nan kay a madanm. Wi, m al nan kay avèk madanm mwen. Ou konnen gen nèg, valè, bon chak jou son machin. Bon, m di w kounye a mwen di w mwen pou m ansanm avè w kounye a w di w ou gen madanm mwen nan kay ansanm avè m. Kounye a ou pral renmen ansanm avè m? Wi. Dat m ap pale ansanm avè w kounye a ou pral renmen avè m? Ou wè bèl machin nan woule, mwen pa vle l, e ou wè m pa posede l? Ou pa vle woule bèl machin, m te di w sa, m te di w tanpri woule bèl machin nan, men ou pa vle l. Byen fè sa m p ap pran pap non. Kounye a ou pral plase ak lòt fanm. Gade pou w wè konbyen mizè w ap pase. E pa m pral pase avèk yon lòt fanm non. W ap sonje m te di w sa, w ap pase anpil mizè. Tande sa m ap di w. Sonje m di w sa. Ou pral plase ak lòt fanm. W ap pase anpil mizè e w ap sonje. Ban m di w bagay, se pa plase m pral plase avèk yon lòt fanm, ou pa t ban m. M t ap pale avè w jis pou w pa t. Sa vle di ke m gen madanm mwen, m pral nan kay avèk madanm mwen. Ou pa ka anpeche moun avèk madanm mwen. Ebyen sonje sa, w ap pase anpil mizè. Ebyen m ale m pito. Ah, ok. Bon, piga, ou kwè manzè te ka fè m yon bagay? Piga l fè m yon bagay mal non. A vle di ke, bon, m pral kote madanm mwen, m ka esplike madanm mwen sa, paske m te gen sa lontan pou m te esplike madanm mwen. M pa t janm di l sa. M pral di l sa. Avanse non. Sa sa ye? Zam. Zam. Trè byen. Sa m fè avè l? Sa pou fè avè l? Pou touye moun. En en, bòs la. Misyon sa enposib pou mwen. Pran sa nan men l. Brake sa ban mwen. Misyon sa enposib, li pral posib. Men kenbe sa. Frekan, li posib. Konn sa sa ye men. Konn sa sa ye. Sa l ye. Men. Ka fè chak nèg yo pran yon bagay ladan l. M wè mesye sa yo sezi. Sa k pase mesye? Pa gen anyen non bòs la. Paske bò isit la e konsa n sèvi. Yon nèg ou pa ka lè w pap la. Nèg ki mal kanpe a, pa gen lechwa. Misyon tout, wè bò isit la, misyon an posib. Tout bagay nan men w. Yeah. Piti, leve m pale w menn. Wè apati de jodi a, wè sa k fèt la la, sa poko janm anyen. Depi m ta pran yon nouvèl bagay sa nan djòl ou. Avè w m ap pale wi. Gade m avè w m ap pale. M ta pran nouvèl sa bagay sa parèt nan djòl yon moun. Gade, menm chen devan lakay ou, m ap fann fwa yo. Wè kou avèk bal kounya, pwochèn fwa depi m tande sa, m ap fann fwa w ak kout kouto. Efase w la! Oh, madanm mwen genlè pa la. Bebe! Manmi? Lexi! Ah, ou nan ben? Ah. Kòman w ye? Kòman jounen an te pase pou ou? Ah. Depi maten cheri ou konnen m soti an, anyen pa mache. M pa jwenn anyen. Kounya Fleury ou pati depi maten san anyen pa mache ou pa tounen lakay ou? Men bebe ou konnen m pa k rantre nan kay la konsa sa nou tap manje? Non men ou konnen madanm pastè an toujou ede m ak ti èd li ba nou yo nou manje, nou bwè, m panse ou kapab tann Bondye ap ba w yon travay. Men manmi m pa santi m alèz pou m wè ke m son gason epi ke nou marye nou nan kay hein epi pou m wè se madan pastè kap ban nou manje tout jounen li pa nòmal. Men pa bliye Bondye di konsa piga nou twò prese. Epi bebe pandan ke wap di sa bon banm esplike w yon bagay manmi ki te pase chak Pou m di w sa, m toujou bliye. Men jodi an ke m pran fòs ke pou m di w sa. Konnen, ou konn Gaël? Wi. M te konn ap koutize Gaël lontan, lontan sa. Lè sa m potko renmen ansanm avè l non. Epi, li pa t sou mwen, li gon jan ke m te konn wè l tou. Epi, m te vin rete, m pa pale avè l ankò. Epi, kounye a m vin jwenn ou sou wout mwen, epi. N a rive ansanm. Ebyen, ou konnen, m pa konn kiyès ki te di l sa, epi pandan ke m kanpe bò lari a, epi m sot ap fè yon, m sot fè yon travay, epi lè m gade m wè yon machin, epi kanpe. Epi lè m gade m wè se li ki desann machin nan, li di m konsa, kisa w konnen l vin di m? Li di m konsa, Fleury, jodi a m deside reponn ou renmen. M di, o! Pandan ke m gen madanm nan, m pral pase nan kay epi lè sa ou deside renmen ansanm avè m, m pap kapab paske m gen madanm. Li di m, si se pa avè l m al pase nan kay, tout bagay yo ap tèt anba nan men m. Tout bagay, m ap mal pase, m ap mal manje, tout bagay ap tèt anba. Men cheri, m panse ke se li menm ki gen dwa fè yon bagay ki fè sa ka rive, ki fè nou mal konsa. Paske nou pa t konsa cheri. Men cheri, pa bliye m di w sipoze kwè nan Bondye. Ou sipoze kwè nan Bondye, ou sipoze al legliz pou kwè nan Bondye. Afè Gaël ap di w konsa si w pa ansanm avè l tout bagay ap mache tèt anba pou w an, sa se manti. Sa lòm di, se pa li Bondye di. Ok? Tout sa se manti. Ou sipoze al legliz priye Bondye. Depi w ap priye Bondye, w priye l avèk lafwa, sa w bezwen an w ap jwenn li. Pa bliye m toujou di w sa. Ok? Men ok manmi. Men ok cheri, pa gen pwoblèm. Mwen m kwè nan Bondye anpil. Epi manmi, mwen se pi gwo chemen ke m wè w fè. Se pi gwo bagay nan vi nan vi an ke m wè w fè, ke m apresye anpil, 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 se chemen legliz lan. Mwen ta renmen pou fè menm chemen sa a tou. Paske chemen sa fè m poko deside pran chemen an gwo, m pran, sa vle di ke ou konnen, m ap mache nan lari a kounya, m poko ka chwa ki te met nan tèt mwen, m oblije pa ka koupe cheve an. Fleury, Bondye ap asepte w jan w rive lakay li an, e pa cheve a k pral rann ou sove, ni pa cheve a k pral rann ou pa sove. Se ke Bondye ap asepte w jan w vle l lan, nenpòt jan w ale, Bondye ap asepte w, ok. Enben ok manmi, pandan sa ke, pandan m t ap vin la epi gen yon patnè mwen ki t ap travay nan yon konsepsyon, epi m te al nan yon ti jou travay konsepsyon pou m te ka gen kòb, pou m te ka manje pou jounen an. Ebyen, li di m pa ka fè travay sa a paske travay sa yo travay moun ki gen gwo ponyèt, bagay, men li fè m, li ban m 200 pèl sonje. M panse ke l ap itil nou pou nou manje. L ap itil nou anpil. Epi tou, l ap vrèman itil nou. Antoulèka, m pral gade sa m ka fè ansanm avèk li la. Paske depi m maten nan lari an, m panse menm manje ou poko manje. Men ok cheri, pa gen pwoblèm. M gen yon zanmi m ki te di m pou m tcheke l demen si Dye vle, epi li ka mennen m al tcheke yon ti travay, men nan yon biwo leta, bagay polis. Men ou konnen cheri, jis pa gen anyen m ap oblije fè l. Paske m pa t renmen travay polisye a. Men m ap eseye ale. Mesye degaje. M pa pi renmen bagay polis lan tou non, paske moun mouri anpil, men antoulèka jan w wè m di w lan, depi w gen Bondye nan lavi w, sa pa anyen. Ebyen ok cheri, m pral degaje m nan ben nan. Ou konnen mwen mò pou cheri. Moi aussi je t'aime bae. Ok, m pral degaje m wè sa m a fè. Dakò. M al chanje an menm tan. Mesye, e wè, apati de jodi a la, ou konnen nou. Djanm, djanm. N ap fè travay la. Bon travay. Ou konn sa m di w la? Bon travay. M swete nou bon travay. M renmen nou anpil wi. M renmen nou anpil. Mesye, pa gen kè kase. Nenpòt sa nou wè ki fèt la, pa gen kè kase. Ou kwè sa? Sa m ap chèche la, se gèlè mistik wi. Kot bòs la?